Salut, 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 salut tout le monde! Se ankò mwen, Marie-Flore. Jodi a, nou gen yon long jounen paske nou prale Boston. Nou te sipoze ale depi a 4 è di maten. Donk, akoz de lòt bagay nou te gen pou nou fè, kounye a la, nou vin pa ale ankò, li midi la, se kounye a nou pral ale, nou pral deplase. Ou konnen, vwayaj an vwati, se long, se beaucoup de fatigue, beaucoup de trucs. Donk, m ap ka gen posibilite pou m filme pa tout trajè a, men yon pati nan trajè a. Donk, sa se cheve mwen, m ap montre nou. Donk, se mwen ki fè l. Mwen fè li pou kont mwen, jan m te di nou an ke mwen penyen tèt mwen tout stil ke mwen vle. Donk se mwen ki penyen l, m pa t filme lè m t ap fè l lan, paske si li pran anpil tan epi se fatigan, li fè cho, m pa t santi m konfòtab pou m te filme. Donk se sa, nou pral fè trajè a la, se 6 è tan de Kanada pou ale Boston, sitou nan zòn kote m prale a, 6 è tan. Donk mwen p ap kondwi paske se chofè lokal mwen ye, se pou sa m p ap kondwi. E sitou mari m nan li menm, li pa vrèman alèz lè se moun k ap kondwi l pou ale fè long, long trajè tou sa. Nou pral deplase la, se si ke n ap rive ta. Donk nou prale Boston, nou prale an vwati. Nou konnen an vwati se pli long ke an avyon. Donk, a toutalè. Les bras tendus, son amour dure jamais. Il nous donne une vie nouvelle. À jamais, à jamais, à jamais. 33, ok, nou rive sou fwontyè la. Men anvan ke nou ale pase fwontyè la, nou rete nan boutik sa. Se yon boutik kote ke ki gen anpil souvni. Si ou bliye yon bagay, ou gen yon bagay pou pote, e ou ka pase ou achte l la, epi pou nou antre, nou pase fwontyè la. Fwontyè la, li tou pre la. Nou pase isi adwat. Epi ou ale sou fwontyè la. Donk nou pral pase l talè konsa, men nou fè yon poz pipi, epi pou nou al achte kèk bagay nou ke nou gen dwa, nou bezwen pote pou moun, kèk souvni. Bon, nou fèk kite fwontyè lan la, gon bagay ki sot rive nou la, m sezi. Paske ti gason m nan, nou bay fè paspò l, nou bay ak de nesans li, ansyen paspò l, pou l ka gon nouvo paspò. Donk yo pa janm, nou rete nan tann 2 semèn, yo pa janm voye paspò. Kounye a nou sot pase nan fwontyè lan san paspò. Kounye a la m nan, kòm se fèt sè m nan, m bezwen rive. Kounye a yo oblije al poze nou kesyon, fè nou poze nou pil kesyon, poze ti gason m nan kesyon, paske nou pa t gen ase de prèv avèk foto, kòmsi kat idantite avèk foto l. Donk, lè ke ou se Kanadyen, 16 an, mwens ke 16 an, ou ka vwayaje san paspò pa vwati, an vwati. Men avèk kopi ak de nesans ou, ou pyès, kòman yo rele sa, si, kòman, kopi ak de nesans ou, ou sètifika de sitwayènte. Donk, m pa t gen kopi ak de nesans lan paske m bay fè paspò avèk pou li. Kounye a la, yo oblije poze nou pil kesyon, poze ti gason m nan kesyon, kounye a la, jiskaske yo libere nou, yo di nou, ok, nou kapab ale. Donk, kòm sè m nan, li menm, li toujou, toujou vin Montréal, si nou gen yon aktivite, yon bagay, li toujou prezan, m pa t vle rate bagay la. Kè nou t ap kase paske nou pa t vle pou yo te di nou nou pa ka ale, men Dieu soit loué, yo kite nou pase. Men se te anpil strès. Merci Jésus. Bon, a toutalè, nou pral fè yon lòt trajè la. N ap pale a toutalè. Nou gen plis ke 45 minit wi depi n ap ale la. 1 èdtan? Gade pou wè kilè lè a. Ben wi, nou gen menm 2 èdtan. Depi ki kite fwontyè la? Depi nou kite fwontyè a, li te 3 zè. Li te 3 zè. Ah, men nou gen. Kilè lè la? M pa wè l non. èdtan edmi, wi, depi nou kite fwontyè la. 1 èdtan edmi. M pa wè, m pa konn kiyès ki lè a, èske se sa k devan an? 16 è. 16 è? Ya. Sa di 1 èdtan n fè. Nou gen 1 èdtan. Nan 1 èdtan m gentan fè plis ke 100 kilomèt. Sa se bon sa? Ya. E nòmalman se 100 kilomèt se 1 èdtan. M gentan fè nenpòt 130 kilomèt. Ok. Konbyen ou wè ke te la? 2 è 46. Non, kilometraj la. 275, 73. 273? Wi. Li te fè te nan 450 e kèk. Sa vle di nou nan mwatye wout? Wi. Woo! Boston, men nou! Yeah. Bèl vi. Men vi m te bezwen gangan. Men bèl vi, se sa ki bèl vi tande. E se vi sa m te bezwen. Sa se wout Boston. Ben, pa wout Boston non, sa se Vermont. E la pou n pase lè nou soti Kanada pou n al Boston. Alò, bèl vi sa m te bezwen an. Bon, m vin poze anfen, gogo. Anfen. Bon, nou finalman gen yon poz. Ok, bon. Nou mèt al achte, m ap tann nou la. Non, ou mèt achte, achte bwason. Paske m pral, bon, sa fè 4 è de tan depi ke nou nan wout la. Nou kite lakay la midi. Sa fè egzakteman 4 è de tan depi ke nou nan wout la. Donk, nou rive, nou fini, nou pipi. La nou pral chèche bagay pou nou idrate nou, bwason e tou. Nou pral achte la. Pou nou kontinye wout lan. Donk se sa. Bon, konn kisa m pral bwè la non. Tèlman gen anpil bagay. Donk nou prèske, bon, m pa konnen si nou prèske rive, men nou rete yon inèdtan edmi pou nou fè. On est arrivé dans la ville de Boston maintenant. Oh. Ah, m pran l gogo. Oh, we should speak English because here it's more English. We are not in Montreal, like, Restez à gauche alors. So we have to speak. speak English. Hi, Boston. How are you? Men sa ki rele yon tinèl, Marie-Flore. Tinèl. Nou rive nan yon tinèl la. Wow, se cute. Men gen sa a Montréal. Nou pase tinèl Montréal. Ouf, donk nou rive la. Mari m nan ale tcheke otèl. N ap fè yon nwit nan otèl sa, aprè pou n ale nan zòn kote nou pral vrèman rete an. Pou nou pase sejou ke nou gen pou nou pase yo. Donk, m ap tann li la, nou rive egzakteman a 7 è e kèk, paske nou te pran poz, nou t al pipi, nou t al manje. Donk, nou rive a 7 è e kèk, egzakteman 6 è e kèk minit nou rive. Donk, like I said, tomorrow is my sister's birthday. Donk, we're gonna spend time together, me and my family. Donk, bon, nou rive, kounye a nou nan chanm lotèl la. Nou pral benyen paske nou fatige. Apre sa, n al benyen. Epi gen moun ki pral benyen nan pisin. Mwen menm, m pa kwè m pral benyen nan pisin non, paske m fatige. M pa anvi. Alò, dlo pisin nan tou frèt. Donk, m ap fè yon ti rete la, m dòmi, m repoze m, epi pli ta pou m al kay sè m. Oh, mèsi Jezi pou vwayaj sa ke w fè nou fè an byen. Donk, se sa. Donk, vwayaje pou vin Boston, de Montréal à Boston ou de Canada à Boston. Sa depan de ki zòn ou ye. Ou ka vwayaje an vwati, se pa tout kote. Donk, sa pran 6 è tan e kèk. Nou rive anfen. Donk, mèsi. Bye bye. Mamie, t'as un sac pour mettre nos vêtements? Kote m jwenn sak sa, Samila? Ben, un sac. With the money I've made on Poshmark, I've been able to pay for all our family's vacations. I could pay for my wedding just on what I've made from Poshmark. I've made over $10,000 and I was able to buy my new car. Download the free Poshmark app now. My place as clean as I would like. And the captain and me, but Out. Merci beaucoup paske nou fè pakou la avè m. Donk, si ou poko abòne, abòne sou chanèl la, fè zanmi w abòne, pataje et tout. E mèsi, bye bye.